Nasyonal Dayiti toujou ap chèche solisyon pou mete yon bout a kesyon krim òganize nan peyi a ki ekspoze popilasyon an a dè risk enòm. Direktè jeneral AIPNH la, Mesye Rameau Normil, frèchman enstale nan pòs sa a, deja a pye dèv pou l ranpli misyon l kòmsadwa. Mesye Normil deja chita ak diplomat divès peyi ki akredite ann Ayiti, ki bay apui yo deja a PNH la e pwomèt pou ranfòse kowoperasyon yo ak enstitisyon an, swa nan ba nou plizyè èd, swa nan fè fòmasyon pou inite espesyalize yo ak pwofesyonalizasyon fòs polis la. Nan yon rankont espesyal sou kesyon sekirite a ak 10 direktè depatmantal yo, chèf lapolis la bay dè enstriksyon ak de nouvèl direktiv pou direktè depatmantal yo byen jere kesyon sekirite a nan jiridiksyon yo. Espri kòporatif la fò nou genyen l, paske l pa genyen, nou manke sa. Se sa ki fè nou nan eta nou ye a. Epi m pa vle ke m vle ke nou gon ekip, on gwoup ki omojèn, paske nou se des officiers d'accomplissement de la loi. Nou gen menm objektif. Depi kounye a pou nou kòmanse soude, pou nou konprann ke demen n ap rankontre kanmenm. Paske èt imen nou ye. Divizyon m pa vle l. M pa vle divizyon. Jodi a m vle solidarite enstitisyonèl. Paske mwen menm pèso ki la, m kwè nan nou tout, m kwè nan konpetans nou. E nou mèt atann anpil bagay de mwen, kèlkeswa sa m gen pou m fè pou nou, pou tout lapolis la n ap fè l. Gon sitiyasyon ki prezante pou nou rezoud pwoblèm de sekirite nasyonal. Paske peyi a e peyi nou, fò nou avanse ansanm. E fè sa menm bagay la nan depatman yo. Epi chita avèk notab zòn nan, notab yo, al pale avè yo. Mande, ale nan pòt an pòt pou nou mande popilasyon ki pwoblèm yo genyen. Paske sekirite a ki sa l ye? Pafwa, moun yo pè al kote w. Men se paske gen moun ki pè nèg an inifòm. Men si w al nan pòt la w mande yo ki pwoblèm yo genyen, monchè l ap kontan wi. L ap kontan. L ap kontan. L ap chita avè yo, fè reyinyon avèk notab yo, otorite ki nan depatman yo, wè avè yo, chèche konn pwoblèm depatman an, paske yo menm tou yo ka ede nou. Nou kapab. M panse vin nou pran yon lòt fòm de polis pou nou konprann polisye yo, pandan n ap mande yo rezilta epi n ap bay ankadreman. Montre ke nou ansanm avè yo, nou desann nan po, nou konprann. Toutotan e avèk, n ap priyorize toujou respè, paske respè a li mityèl, sibòdone, siperyè, sibòdone, sibòdone, siperyè. E se sa k ap rann enstitisyon fò. Aksyon m bezwen, rezilta m bezwen, e m kwè nan nou, nou dwe kwè nan mwen menm. Nou gen tout sipò m pou nou fè travay nou. Nou pral pwòpte tout kote ki gen pwoblèm. An menm tan, pou nou sekirize, an patikilye, elèv lekòl yo epi lokal yo, etablisman lokal lekòl yo ki senbolize edikasyon nan peyi a. Men pou nou fè l, nou bezwen ke pou nou, fò nou travay an ekip. Fò gon sinèji ki devlope o nivo depatmantal, depi nan direktè depatmantal la desann nan dènye ajan an. Paske, kisa nou wè, m konstate ki te manke, paske m wè anndan an li te manke sa yo rele init espri de kò. M vle ke espri de kò a, li tounen yon reyalite anndan lapolis lan. Mwen vle egalman, inite de kòmandman an, se li s on reyalite tou, avèk solidarite enstitisyonèl. E tout sa yo, nou p ap ka fè l si pa gen disiplin. Kòm nou konnen deja ke disiplin nan se vèti kadinal ki pèmèt ke enstitisyon avanse. E an se sans, m ap mande tout direktè depatmanto yo pou yo pran responsablite yo. E m mande enspektè jeneral an chèf la, ke m travay trè byen avè l, li menm, li pral aspè disiplin nan, li konnen tout mankman o règleman de discipline générale, li konnen depi gen vyolasyon an se sans, li konn kisa pou l fè. Enspektè jeneral an chèf PNH la, Ralph Stanley Jean Brice, pale de tout mezi k ap pran kont tout polisye ki ap pote kagoul san yo pa abilite pou sa. Paske règleman entèn PNH la di klèman ki inite ki dwe pote kagoul. Dispozisyon ki adopte pa nouvo direktè jeneral lapolis la, gen enstriksyon fèm ki pase konsènan pò de kagoul. Nou konnen ke règleman entèn lapolis la, li spesifye klèman ki inite espesyalize, se pa tout, se inite tankou SWAT, bri, BLTS, Se sèl yo menm ki otorize pote kagoul. Men malerezman gen yon sètèn deriv konstate, gen anpil inite ki pa otorize e menm gen de polisye afekte dan lè komisarya ki pote kagoul. Donk dispozisyon k ap pran, enstriksyon fèm pase a tout DD yo pou ke kèlkeswa inite a, kèlkeswa polisye ki pa otorize a, li pa gen dwa mete kagoul. E enspeksyon jeneral nan wòl li, nan wòl de kontwòl, dankèt, de sipèvizyon pral verifye pou ke enstriksyon sa a li respekte. Donk se polisye sèlman ki otorize pa règleman entèn lapolis la, se sèl yo menm ki gen dwa mete kagoul. Tout direksyon administrativ ki fè pati wo kòmandman an te patisipe nan reyinyon an. Konsa, direksyon sikilasyon ak lapolis woutyè deja mete gwo dispozisyon an plas pou jere kesyon transpò a e kontwole veyikil yo k ap sikile sou vwa piblik la, sitou nan peryòd reouvèti lekòl la. Divès patwouy ap siyone lari a, fè tchèkpwent, fè fouy pou asire yo ke diferan zòn nan kapital la plizoumwen debleye pou pèmèt ke timoun yo, paran yo, divès lòt antite tankou etidyan, pwofesè elatriye vake a okipasyon yo kòmsadwa. Dekrè 26 me 2006 la li di klèman yon machin pa gen dwa woule san plak ni a yon grenn plak e yon machin an movèz eta. Alò nou la vrèman n ap reprime tout sitiyasyon sa yo nan lari an. E se konsa tou, si pa egzanp tout moun te mete sa an aplikasyon, jodi an sa pa t ap ka fèt. Alò, travay la t ap diminye konsiderableman. Se pou sèt rezon, nou genyen ankò dekrè 26 me a, atik 152, ki di w klèman se lapolis, anbilans, ponpye ki gen dwa ak sirèn. Se gade w gade w ka wè ou nan lari an ou tande yon sirèn, lè w gade se yon patikilye ki gen sirèn nan machin li. Non sèlman patikilye gen sirèn nan machin li, se gade w gade ou wè veyikil moun ki gen mòg yo, ou wè yon sirèn nan chak machin sa yo. E lwa dekrè 26 me a, li bay tout polisye dwa pou yo sezi kèlkeswa sirèn nan depi l pa nan machin polis, anbilans, ponpye. Nou gen nouvo direktè polis la, Normil Rameau, a tout eta majò a ki deja konvoke mwen, li gentan di m tout dispozisyon pou m pran nan nivo sikilasyon konsènan peyi a. Mwen menm m gentan fòme twoup mwen, mwen sansiblize yo pou ouvèti lekòl lendi a. E avèk dispozisyon wo leta majò pran pou ouvèti lekòl la, mwen mande paran e elèv yo pa bezwen gen pyès krentif pou yo pran lari an pou tout moun rantre lekòl. Alò, nan nivo direksyon sikilasyon, y ap wè prezans la nòmalman san okenn pwoblèm. Tout direksyon depatmantal, chak komisarya nan peyi a, diferan inite anndan enstitisyon polisyè a ap travay avèk anpil detèminasyon malgre van e mare pou pwoteje ak sèvi popilasyon an. Direktè jeneral AIPNH la mande pou tout polisye san distenksyon konprann ke san yo pa gen lapolis. Respè lalwa se pou nou tout, kit ou se polisye, kit ou se sitwayen. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la ap kontinye mande popilasyon an kolaborasyon n. Pa tolere moun fè nenpòt bagay nan antouraj ou. Pa janm bliye sa, lè w kite yon timoun fè sa l vle san kontwòl, san w pa janm fè l obsèvasyon, pi devan l ap twòp pou ou. Direktè jeneral AIPNH la, Mesye Rameau Normil, pwomèt pou l fè tout sa k nan pouvwa l pou l garanti sekirite tout moun. Nou la pou n pwoteje, nou la pou n ba w sèvis, fò ede, n ap ede. Nou la pou n pwoteje, nou la pou n ba w. sèvis.